Bonjou, bonswa. E jodi a m vini avèk yon ti legim. Yon legim tou senp m pral fè. Ou konprann? M pral fè yon ti legim tou senp e avèk papay. Sa se vyann nan ki nan sèl avèk sitwon. M pral lave vyann nan, m tranpe l. Apre sa, m pote l montre nou. Ok, m gentan lave vyann nan, m lave l, m chode l. La m pral mete epis ladan l. Sa se yon ti poud magi m ap simen ladan l. Pou ka ba l gou, epi tou. M met sitwon deja, m mete ti kal vinèg ankò. M montre nou kòman epis la ye. M poko marinen l non, men kòman epis la ye ladan l. Men epis la. Sa mwen plis prepare m fè. Bon epis lakay, ou konnen, lè n ap fè ti manje nou, fò nou mete bon ti epis ladan l pou l ka byen santi bon. Ok. Marinen vyann nan, byen marinen la. Byen marinen ti vyann nan. Si w vle, ou ka mete yon ti kal pat tomat ladan l. Byen marine ti vyann nan. Tomat marine nan, si w vle ou ka mete yon ti kal pat tomat ladan l. Mwen pa tomat mwen fè glas, m mete l nan frizè a, m bliye l, li fè glas. Se pou sa m pa mete ti kal pat tomat. Dakò? Aprè sa, m pral kale, m pral bay legim yo, m mete vyann nan repoze byen. Men, m te gentan di nou deja, se yon legim avèk papay. Sa se papay la. Papay. E berejèn. Sa se papay, berejèn, kawòt, chou. Vle di nou legim senp m pral fè. Papay, kawòt, berejèn, chou. Kounya la, kawòt la. Kounya la m pral kale yo. M pral kale bagay sa yo. N a wè talè. Wi, kòm mwen te di nou deja, sa se vyann nan gentan tranpe. M mete yon ti piman dous sou li, yon ti tomat. Nou kapab wè piman dous, tomat mwen rache met sou vyann nan. Kounya la, men legim yo, waw, dlo a tonbe sou tab la. Men legim yo, sa se papay la, men m montre nou pi byen. Sa se papay la, papay vèt wi mezanmi. Papay vèt avèk yon ti berejèn, kawòt la avèk chou. Mwen menm mwen pa gen fèy, m pa gen epina, tankou epina, kreson, m pa gen, m fè l senp, poutèt sa m te di nou yon bagay, yon legim senp mwen pral fè. Sa vle di se sèl sa yo, papay, berejèn, e kawòt, chou avèk vyann nan. Vyann nan, ti vyann kochon, ti vyann bèf. Tankou an Ayiti n ap fè ti legim, nou konn mete ti chèvrèt, lanbi, yon ti pwa tchous vèt ladan, li konn byen gou, byen bèl. Mwen menm se yon ti bagay senp paske kote m ye a m pa jwenn bagay sa yo. M pa jwenn bagay, e pa m pa jwenn non, m pa gen yo lakay mwen la pou m fè yo, m t ap fè l tou senp, m te kapab montre nou. Dakò? E men legim nan, m mete l nan veso. Kounye a m ap toufe l a yon sachè byen toufe pou lè pa pase la pou chou a ka pa rèd. Tande sa m ap di nou? Donk lè n ap fè legim papay la, nou pa bezwen fè l senp. Gen moun ki konn fè papay la senp senp konsa, li pa yon pwoblèm. Men mwen, m pa renmen fè l senp konsa. Mwen renmen ti chou, ti kreson, ti bagay, men m pa gen bagay sa yo fè m fè l sèl. M fè l la sèl chou a avèk kawòt, berejèn konsa, vyann. Men nou kapab fè l met lòt bagay pou nou konplike l, dakò? Kounye a m toufe l la, m pral mete l bouyi, dakò? Ok, mes amours, legim nan fin kwit. M pa gen pilon. M pile l avèk yon boutèy. Dakò? Yon boutèy ki byen pwòp. Lave boutèy la byen lave. Epi tou, nou kapab pile legim nan ansanm avè l. Boutèy nou byen pwòp la, lave ti boutèy nou, men legim nan. Wè jan l ye? Pile l la. Mwen gen moun ki konn fè l, yo konn pase l nan blendè, men lè w pile l la, mwen l pi bon. Dakò? Men legim nan. Ok. Sa se vyann nan k ap pran koulè la. Men vyann nan byen pran koulè. Vyann nan byen pran koulè la, mwen mete ti pèt tomat ladan l, byen bay li, aprè sa m ka met legim nan pou m montre nou. Dakò? Ok. Ok. Mete kawòt la. Mete kawòt la nan vyann nan. Kounya la, m pral vide legim nan ladan. Dakò? Vide pat tomat. Met kawòt la ladan li. Si te gen Ayiti, m te ta met yon ti ten apèsi met ladan l. M pa gen ten apèsi, piman vèt, m pa gen bagay sa yo. Yon ti piman dous m pral rache met ladan l sèlman. Ok. Sa m ka met legim nan. M bliye montre nou, m mete yon ti kal magi ladan l. Konnen yon ti bout magi m te met ladan l lè l t ap bouyi a. Kounye a m mete legim nan, m mete vyann nan nan, m mete legim nan nan vyann nan. M brase l kounye a. Tout bagay nòmal. M kwè l dwe gen, vyann nan wè l gen ti dlo. M te mete yon ti tak dlo ladan l pou m te ka mete ti magi a, magi a te ka fonn. Dakò? Aprè sa, legim mwen an ap brase, legim papay mwen ap brase la. Brase bèl legim mwen la. Brase bèl legim mwen. Ok, m pral mete yon ti kal bè ladan l la. Kite l toufe la. Mete yon ti bè. Ah, eskize m wi, paske se mwen k ap filme pou kont mwen, m pa gen moun pou kenbe kamera mwen. Ok. Mete yon ti kal bè ladan l. Kite l distrè l la. M kouvri. Ok. Sa se diri mwen. Sa se diri mwen avèk sòs pwa m k ap bouyi la. Yon diri blan, sòs pwa, legim, papay. Ah. Ok. Legim mwen prèske pare la. M brase l pou l pa kole, paske konnen legim renmen boule. Brase l tanzantan pou l pa kole. Pou l byen bagay. Ok. Brase bè a ladan. Ay bè a m met la nan m brase pou bè a ka melanje ladan. Ok. Sa se legim nan sa. Legim nan bon la, legim nan bon. Ok. Men jan legim mwen soti, medam. Jan legim mwen soti, m pral mete l nan yon ti bòl pou nou ka wè jan l soti. M pa mete anyen ladan l ankò. Sèl li papay lan, chou, berejèn, kawòt. Avèk ti piman dous m te met ladan l. Dakò? Ok. Diri m prèske bon, sòs pwa m prèske bon la. Ok. Tale manje a kwit la. Timoun, men manje a. Men diri a legim nan. Men manje a, men diri a legim nan. Di m sa nou panse. Di m sa nou panse a legim nan, legim. Men legim papay la, sa yon ti diri m mete sou kote l. M pa met sòs pwa non, men ti diri a m wè legim nan, diri a avèk ti legim nan va pi bèl. M mete l konsa montre nou jan m fè ti diri a avèk legim nan, dakò? Sa se yon legim papay. M te di nou sa deja, yon legim papay, men kòman l sòti, men kòman m fè legim nan. Sa vle di nou menm n a di m kòman nou konn fè l nan kòmantè yo. Si nou renmen videyo a, nou like li, pataje l silvouplè. Dakò? Mèsi. Se te ti manje sa m te gen pou m te fè, pou m te fè montre, m te fè m t ap montre nou kòman mwen fè l mwen menm. Sa vle di chak moun gen yon jan nou fè l. Pafwa nou konn gen bagay yo lakay nou, nou konn gen bagay yo lakay nou, nou konn inyore, nou di a nou manke sesi, nou manke sela, nou pa fè manje a. Wè kijan m fè ti legim nan byen senp. M pa mete, li pa gen epina, li pa gen kreson, li pa gen anyen. Sèl ti papay lan avèk berejèn nan militon sèlman m fè l. E pa wi, berejèn militon ak vyann. Konsa m fè l, senp konsa. Dakò? Nou wè nenpòt ti bagay nou gen lakay nou, nou ka fè yon ti bagay avè l byen rapid. Mari nou gen dwa di, cheri, mwen, mwen, m ta renmen manje yon ti papay. Nou gen papay la, nou gen lòt bagay yo. Nou di, a, m manke sesi, m manke sela, m p ap ka fè l. Pa gen bagay sa, medam. Gen bagay, fè bagay yo senp, pa nan konplike bagay yo, byen senp, dakò? Se sa m te gen pou nou jodi a. Ebyen, dakò, mèsi. Babay. Mèsi.